Yo, depi talè menn ou kanpe la, ou kas nan zòrèy ou, ou pa pale, ou pa menm fè anyen menm. Sa k pase w menm? Ale, kas mi nan zòrèy mwen ba w pwoblèm. Li pa ban m pwoblèm, men w mal nan zòrèy ou apa. A kanpe nan bò. Sa k pase? M te dwe ap fè pòz ou pi jèn jan. M pral fè sa jodi a la wi. Gad sou ki dosye misye rive. Baz, ou pa konnen nan zòn nan mwen k ap kòmande l? Kòmande l. Ou pa konnen depi e medam ki nan zòn nan tout nèg e sou do m yo ye? Ou pa konn sa? Pa siveye madanm ou. Siveye madanm mwen? Ou menm Avè m non papa. Avèk nèg yo. Ou pa gen bra. Pandan w pale a, ou wè ti fanm ap vin la. Demontre m sa w ka fè. Mete anfòm wi. M pa nan pran non. Ki bon men? M pa nan pran. Yo fè. Kenbe kòlèt mwen konsa tou men. Hey baby, vin ba l silvouplè. Kòman w ye baby? Baby, ba l ba l ba l. Met nimewo telefòn ou nan sa. Hey baby. Kèt. Ok, ban m di w yon bagay. Wè, depi ou ban m telefòn nan, m ap tou renmen avè w. Mwen pa ka ba w telefòn nan, cheri. Bonjou, papa. Telefòn nan deja nan men w. Ou ba li l vre? Non, ou pa bezwen al avè m non, m ret pi ba a la. Kay ou wè k anba a la, e la m ret. Sa w ap di konsa, Baby? Non, m pral chèche yon bagay, e pa lakay la m prale. Manman. An m ale non. Ben ok. M ap vin lakay ou. Ok. Bay fanm nan telefòn nan ou fè l ale. Sa e pitit dam nan anlè a ye. Li pran telefòn nan, ok. Ah! Antoulèka, antoulèka frè m, ben ok. Bon, an n ale la. Men fout an ale. Lage. Men, ou wè sa kay la make? Men ni telefòn nan. Ou pran kou.